fè la nan pwogram nan? Bon, nou an ti mesye, m t ap byen pase, men nou pa te wè m ansanm avè fanm yo, men. Bon, lè sa ou menm nèg, ou gen gwo 400 ansanm avè w menm. Ou te byen pase serye vre, papa. Mwen mesye, m te poste m yon kote menm, m te tèlman byen pase menm. Bon, m pa konn sa m fè ankò menm. Bon, mwen, byen. Bon, m ka fin di nou mesye, mwen m pa t nan anyen. Jistèman, kou m te poste m nan, m pa t santi m te nan sanm menm menm. Genlè w al mwen, lè m kanpe mesye, m gen yon ti fanm m pa pale avè l nan telefòn. Lè m rele, m di, m chache, anvan m gentan rele, lè l gade mwen, mwen si m pa konnen ke m nan bal la mesye. Yo menn, m ap di w frè m, pandan m t ap byen pase ak fanm yo menn, m fon ti leve menn, m ay pale nan telefòn menn. Kon gade yon blòdè gentan pran plas an m lan bòs. Se pou sa talè la. Devlinix di m non menm. Sa w gen, lè l la n ap pale nou pa konn reponn. Mesye, se pa mal m te mal pase nan pwogram nan konsa non. Ou konn se sitiyasyon yo ye a menm. Yon sèl bagay menm m ap panse ak li la menm. Di m ki bagay nan freo. Yo mwen, manman Jovenel tèlman gen pitit baz. Kòman sa? Jovenel prezidan, li pa konn si Jovenel prezidan. Ah, m panse se bagay seye misye t ap di la mesye. Ah. E bon bagay seye la. Ah, nou mèt pale.